Bagay ki fè l mal e k ap bon ni pou ou ni pou mwen tou. Paske se sa fè yo toujou ap ti y ap pale moun Biden yo mal e yo menm ki toujou ap fè de bagay de sesi de sela, e pa vrèman se sa. Cheri, tande, m pa bezwen pyès moun vin fouye bouch nan relasyon m, ok? Jonathan se nèg mwen, Jonathan se. Se pa Jonathan, Jewova. Se pa yon moun ki pa gen okenn moun ki fouye bouch li nan relasyon. Edel tande, pa di cheri, Edel, Edel tande. Action! Edel tande, m pa bezwen pyès moun vin fouye bouch yo nan relasyon m, ok? Jewova se nèg mwen li ye jiskaske m pa kapab ankò. Pa mande Bondye si m ta marye avèk Jewova menm, m ta nan kay avè l, bon, m gen enpresyon m pa t menm bezwen fanmi bò kote m menm, paske nou menm fanmi se konsa nou ye, se krazèt fwaye nou ye. Nou toujou la depi nou wè yon moun ap byen mennen, ap byen pase, nou toujou prè pou nou fouye bouch nou, pou nou detwi sa k ap byen fèt la. M p ap pran nan men w non. An, e konsa w pale sis? Yes, se konsa m pale. M p ap pran nan men w. Sa vle di ou te ou fè Jewova konfyans, but sè pa w la w pa fè l konfyans tou. Se nèg mwen li ye, m sipoze fè l konfyans. Ok sista. Konbyen fwa sè w parèt devan w li vin di w li gon bagay pou l di w nan fason sa, kòm ou pa t konn prezante moun dabò, so m pa gen sa pou m di w. Bon, yon sèl bagay m ap di w, Mesye sa ki rele Jewova m pa konnen, Jezi kri, Abwaham m pa konn kòman l rele an, mesye sa pa bon moun. M ap di w li m ap redi w li ankò sista. Ki dwa w pou ap plede di mari m pa bon moun? Ki dwa w? Sista, ban m di w, avan yè lè w te sòti la, mesye sa di m li bezwen pale avè m. Mesye sa yon bann pawòl tèt anba l ap ban mwen. M konprann sa l ap di m nan, m pa timoun granmoun. An, sa vle di paske m vin nan Biden, paske m sot Ayiti, m se yon enbesil mwen menm. M konprann kote l vle rive avè m nan, m pa moun sa, se pwoblèm nan sa, m pa ka wè moun. Kisa l di w? Li te al manyen w, li mande w fanm, li antre sou anndan l kouche w? Oh, se sa li bezwen di m ann al kouche pou l mande m kouche? Kòman moun.